Carel, ki premye enpresyon de fèt la? Kòman ou wè eksperyans lan? Bon, premyèman, pèsonèlman, m gen lontan m pa wè Rutshelle sou sèn. Ok. Mwen twouve ke band nan solid, Rutshelle ekstraòdinè, espesyalman premye pati a kote ke li eksploze vokal li. Show a trè bon, e m panse ke RG Experience ke l ap ofri la pou 10 an dwe kontinye lòt kote e ke moun dwe viv sa ke Rutshelle prezante a. Mwen vrèman te enpresyone pa rapò a kalite pèfòmans lan. Sa vle di tranzisyon mizik yo, abiman Rutshelle, show ke dansè yo avèk li bay, envite espesyal yo, amazing. M gon sèl kritik, e m ap tou di l la. M panse ke yon konsè konsa pa ka fèt nan yon sal resepsyon. Paske gen anpil moun ki jisteman pa ka wè sa k ap fèt sou sèn nan. E menm vizyèl ki genyen nan ekran an, se pa tout moun ki vrèman viv vizyèl la. So pou mwen, m panse ke li ekstrèmeman enpòtan ke Rutshelle, à l'avenir, panse ke fè de evenman yon kote kote ke stage la pi wo. Lè sa kounye a tout moun kapab gen chans rale telefòn yo, filme e wè sa k ap pase sou sèn nan e viv show a o gran konplè. Men apa sa brother, 10 sou 10, se yon atis tèt chaje ke nou gen la, ki konn chante, ki konn danse, ki gen prezans sou sèn, ki konn anime piblik, ki gen yon bon band k ap jwe avè l, ki gen anpil fanatik nan Boston k ap bagay, it's amazing. Alò, sa ki enteresan nan Carel, depi w poze l yon kesyon, li pa ba w aksè pou w poze l de. Brother, se te yon plezi men nou toujou pale avè w. Konpa Kingdom, di moun yo sa yo bezwen tande a. Sa yo bezwen tande a, pi gwo evenman HMI la, 31 desanm, Barclays Center. Tikè yo ap vann kounye a sou konpakingdomlive.com, sou Barclays Center avèk Ticketmaster. Achte tikè yo kounye a. Ou gen Zafèm, Nu Look, Kai, Vayb, Joe Edouard Philé, Oswald, Baky, Rutshelle, DJ Stakz. Amazing show, ou pa ka rate sa. Epi sa k pa la yo, y ap ladan lòt ane. Alèz. Oh non, oh, se yon bagay ke nou anvi kreye, se pi gwo, e m kapab di evenman pou kilti a. Donk Ayisyen dwe soti pou sipòte, pou vrèman pèmèt ke sa kapab kontinye, ke n kapab mennen konpa nan Barclays Center. Thank you. Carel, se te yon plezi, man. Mèsi, frè m. On plezi pou m pale avèk moun m ap swiv la. Thank you very much. Ok.